Bonjour, bonswa tout moun, byenveni sou chanèl Guervens Sam nan. Jodi a mwen pote yon bèl ti videyo pou nou. Avan m kòmanse videyo a, m ap remèsye tout moun ki abòne yo, e m ap mande nou please abòne sou chanèl la si w poko fè sa, like videyo yo, kòmante, pataje pou w ka di nou sa w panse de videyo a. Videyo m pote pou nou jodi a, se videyo kote ke m pral mezire kèlke rad pou nou ka ban m pwen nou. M sonje m te fè yon videyo deja, lè sa Sam te la, li t ap jije m. Donk jodi a li pa la, se mwen menm sèl sèlman ki la. Donk m ap mezire rad yo epi pou nou ka di m sa nou panse. Ok? Ok, sa se premye outfit lan. Ay premye rad lan. Nou kapab wè. Se yon konplè, se yon konplè jupe et corsage. Men ni. Li gon ti tèt ladann tou, si m vle, m ka fouye l nan tèt mwen, vwala. Epi, ah, li pa fè fredi, so, donk, na di m sa nou panse. Ay premye a. Yon ti screenshot. Ok, donk, di m sa nou panse de premye rad lan. Donk, mwen pral mete dezyèm nan pou nou ka ban m pwen. Sa se dezyèm rad lan. Sa se dezyèm rad lan guys. Li vrèman konfòtab epi m renmen jan l fèt lan. M gen 2 ladan l. M gen koulè sa avèk yon lòt koulè ladan l. Mwen renmen rad sa anpil. Mwen renmen jan l fèt lan. Se yon konplè li ye, se jupe avèk corsage. Tankou pa egzanp rad sa, ou ka al legliz avè l, ou ka al nan maryaj avè l, ou ka al nan yon resepsyon kèlkonk ansanm avè l. Li trè konfòtab, li pa kale kò, li pa dekòlte. So, yeah! Di m sa nou panse de rad sa, ok? Men ni. Di m sa nou panse. Di m an kòmantè sa nou panse de rad sa. Epi koulè sa tou, m vrèman renmen koulè jòn. M renmen koulè ki cho anpil. Ok? Ok guys. Mete an kòmantè di m sa nou panse de rad lan. Ok, de konplè a. Ok. Donk n ap pati pou twazyèm. Ok. Ay twazyèm rad lan. Ki son ti konplè, ti kòsaj avèk yon ti kolan. Ok. Ti rad sa. Si tankou pa egzanp ou prale nan yon ti pisin, yon ti lanmè, ou pral fè yon ti manje, yon ti sòti lejè, yon ti sòti lejè ou kapab mete l, ok, li trè konfòtab, ou kapab mete l, donk se konsa l ye, mwen renmen jan l fèt lan, m vrèman renmen jan l fèt lan, ok guys. Mwen m vrèman renmen rad, m renmen bèl ti rad men kòmsi depi se fi w ye kòmsi fi toujou renmen mete bèl rad, fi toujou renmen achte, achte rad. Pafwa w ka wè yon fi tèlman gen rad, gen ladan yo l poko menm mete menm. Depi m monte sou yon sit m wè yon bèl ti rad, te mèt kat de kredi m gen kòb, fò m di sa m prete m pa w lan. Prete m pa w lan m ka fè yon acha. Lè konsa menm ke yon ti jan m konnen. Ou konnen gason pa, gason pa fè foli pou tout bagay, nou menm fi, bagay sa yo. So mwen renmen sa anpil. Ok. Di m sa nou panse de ti rad sa ok mes chéris. Mete an kòmantè pou nou di m konbyen pwen ke n ap ban mwen. Ok. Donk, n ap wè katriyèm rad lan talè. Katriyèm oubyen senkyèm rad lan, m. pa sonje. Katriyèm, m kwè, wi. Sa e katriyèm rad lan. Li nan menm stil avèk ti rad jòn ke m te, konplè jòn ke m te mezire pou nou an. Se menm stil lan, yo just pa menm koulè. Mwen renmen modèl lan, e sa k fè m t achte 2 ladan l. Ok, rad sa tou, ou ka al legliz avè l, ou ka al nan maryaj avè l, ou ka al nan resepsyon, ou ka al nan restoran. Ok. M vrèman renmen stil li. Li vrèman konfòtab. E jup lan si w vle tou, ou ka mete l avèk lòt kòsaj tou. Gen moun ki souvan fè sa e m konn fè sa tou. Ou kòmsi ou ka gon konplè, ou chanje konplè. Ou kòmsi pati anba a ou ka mete l a yon lòt anlè, epi pati anlè a ou ka mete l a yon lòt anba. Donk, di m an kòmantè sa nou panse. Ok? Donk, m kwè m rete youn oubyen de ti rad m ap mezire pou nou. Ok cheri? Na di m sa m panse. Donk, ban m pwen. Di m sa nou panse. Ok. Ok. Sa se senkyèm ti rad lan. Donk son ti jup nwa. Li gen 2 pòch. Ti mayo blan. Do dekòlte. So nan ti rad sa jis ou ka fè yon ti vire won avè l. Si w pral achte yon bagay. Ok. Trè klasik. Trè de byen. So, yeah. So, na di m sa nou panse. Mwen renmen met ti rad lejè sa yo. Santi w byen alèz, byen konfòtab. Ok. Kòmsi, nan tout rad mwen mezire yo, nan tout rad mwen mezire yo, gen yon sèl pantalon m mezire pou nou wi. Yon sèl konplè ki fèt an pantalon, apre sa tout se jup. Men malgre sa mwen renmen met pantalon anpil malgre sa ok. Donk mwen kwè mwen rete yon dènye ti rad m ap mezire pou nou, pou m fini. Ok mes chéris. Donk di m an kòmantè sa nou panse de rad lan. Ok. Ok ma chérie, sa se dènye ti rad lan. Sa, li gon ti mayo anba l, ou ka chwazi, ou ka mete l. Ou ka mete l a ti mayo anba a sèlman. Ou ka mete l a sa, sa fè yo plis voye sa anba l. Se paske li ajou, pou sen w pa parèt. Donk se konsa nou te wè jup sa talè a. M te mete l a yon mayo blan. Donk li ka mache, li ka mache a prèske tout lòt ti mayo yo. Kòmsi. Ok. Donk, talè m ap montre nou kijan si m ta mete l a lòt ti mayo ki pa anba a, kòman l ap parèt. Ok. Bye. Sa se ti mayo ki pa anba l lan. Sa se ti mayo ki pa anba l lan. Donk ou ka mete l konsa. Ou ka mete l a jup anba a ke. Ou ka mete l a jup anba a ke. Ou ka mete l a pantalon anba a ke. Epi l ap yon ti jan kouvri lonbrik ou. Ok mes chéris. Donk se la m ap met fen a videyo a. M espere nou te enjoy videyo a. Pa bliye abòne si nou poko fè sa. Kijan pou abòne? Si telefòn nou an anglè l ap make s'abonner, si l an, non, si l an fransè l ap make s'abonner, si l an anglè l ap make subscribe, si l an espanyòl m pa konnen paske m pa konn anyen nan espanyòl. Ok, donk sou ti bouton wouj lan, w ap wè personnaliser, aucune epi tout, w ap peze sou tout. Sa ki gen ti klòch sou kote l lan. Depi m poste yon videyo, depi nou poste yon videyo, YouTube ap enfòme w, l ap voye yon notifikasyon pou ou, l ap di Guervens Sam lage yon videyo pou al gade. Answit, w ap kòmante, ou ka ba nou ide epi tou w ap like. E pa pous k al anba a non, pous ki moute a, ki vle di ou renmen l. Lè konsa, depi YouTube wè nou gen like, l ap wè gen moun ki apresye nou, ki apresye travay ke n ap fè a. Ok mes chéris, donk, se la m ap fè ak videyo a. M espere nou te enjoy ti videyo a. Pa bliye di nan kòmantè kiyès nan rad yo nou pi renmen e kiyès ladan yo ki pi fè m byen daprè nou menm. Donk, gen posiblite, m ap toujou pote tip de videyo sa yo pou nou. Ok, donk m espere nou te enjoy. N ap wè nan yon pwochen videyo.